Say, I I love love you. Say you. Me. No, you. Me. No, you. Je remporte la victoire et je te rends ta médaille. Tu me demandes à moi de te rendre service ? Je te demande juste de casser quelques petits trucs pour moi. Et puis après tout, on est copains, hein ? On est copains. Te fatigue pas, on n'est pas copains. Bon d'accord, on n'est pas copains, on est potes. Vwazin, m santi m ap mèg, silvouplè, jere m, ou dwe m kòb gra, silvouplè, peye m. Je suis ta femme, la mère de tes enfants, et si j'ai besoin de quelques malheureuses minutes pour me préparer et réparer les dommages que tu as générés à mon magnifique corps en y insinuant des enfants, alors tu fais avec Michael Richard Kyle. Ok. Carmen, ban m yon blag nan 30 segonn pou m ri. Blondine pot ti kòb sòl la. Hey! Ok, nou nan tounaj la. Maya, m pral ba w yon devinèt. Di m kisa ki pou ou, men lòt moun itilize l plis pase w. Vajen w. Tete w. Sa l ye, Souka? Tete m. On lòt moun itilize tete w plis pase w. Manmi Toutoun, di m kisa ki pou ou, yon lòt moun itilize l plis pase w. Ban m ti kalalou. Bouboun ou oubyen non w? Di m kisa l ye. E de bagay ou di la. Vajen w li ye, vajen w. Moun itilize l plis pase w. Ok, wi. Bouboun ou. Non, Souka, non m, non m. Maya, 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 non m, non m. Awa nou tout ap kopye. Bon, m pa konnen. Bay pou Fabi, sa l ye Fabi, sa l ye Fabi. Yo gen non. Yo Bea, e pa fòt mwen non k fè m pa ba w 45 minit lan. Fòt kiyès? M pa konnen cheri so, m pase bagay la byen, li pa ban m menm fonksyon an. Kisa w vle di m pa la? Ke m pa ka fè plis ke sa m fè a. Te kwè w te di m konsa ke w ka fè tout bagay. Wi men bagay la pa fonksyone cheri. Ey bagay ou yo pat bon monchè. Si yo bon men m pa konnen sa k fè yo pa ban m menm fonksyon an. Jan m wè w tap parèt ou ka fè tout bagay ou ka sesi ou ka sela depi m ap vini ou konnen m pral vini. Non non e pa djòlè. M toujou konnen lè w ap vini paske w toujou kenbe tèt mwen di. Se sa fè m toujou konnen lè w ap vini ti fanm. Epi sispann rele m ti fanm. Anben oke madam. E sispann renmen gwo bagay tande. Paske w ap kreve nan renmen gwo bagay w ap kreve. Poukisa w pa al retire chemiz 150 koulè sa k sou ou an? M ap kreve. Mwen menm Tesia. Antouka. Bebe tout jounen se li kap plede ekrim kap voye mesaj ban mwen epiw pa blokel blokel poukisa w pa blokel blokel. Pourquoi tu ris ? Non, c'est une pote qui m'a envoyé un message. Une pote ? Bah quelle pote ? Je suis là. Ouais, mais j'ai aussi d'autres potes. Bah non, moi j'ai pas d'autres potes. T'es ma seule pote. Donc pourquoi t'as d'autres potes ? Et tranquille, elle me demandait juste comment ça allait. Tu réponds, deux points, ouvrez les guillemets, je vais très bien, merci, car je suis avec ma seule et unique amie, ne m'envoie plus jamais de message, sinon elle viendra te démouler les dents. Point, fermez les guillemets. Ok, nou nan tounaj la. Maya, m pral ba w yon devinèt. Di m kisa ki pou ou, men lòt moun itilize l plis pase w. Vajen w. Tete w. Sa l ye, Souka? Tete m. On lòt moun itilize tete w plis pase w. Manmi Toutoun, di m, kisa ki pou ou, yon lòt moun itilize l plis pase w? Ban m ti kalalou. Bouboun ou oubyen non w? Di m kisa l ye. E de bagay ou di la. Vajen w li ye, vajen w. Moun itilize l plis pase w. Ok, wi. Bouboun ou. Non, Souka, non m, non m. Maya, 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 non m, non m. Awa nou tout ap kopye. Bon, m pa konnen. Bay pou Fabi, sa l ye Fabi, sa l ye Fabi. Yo gen non. Non.